Bon, m ap salye nou e bonjou, bonswa, depandamman de ki lè nou pral gade videyo sa. E m p ap eseye long, men m p ap kraze tèt mwen non plis, paske sa m gen pou m di an m vle di l. E mwen rele Richie, yo ban m ti non Gate Klas pou sa k pa konnen m. E m panse ke sa k rive wikenn ki sot pase an, e nou te deyò, nou te Ozantiy, paske n te nan Matinik, Giyàn, bagay konsa. Men imaj yo avèk odyo yo te vin jwenn nou. E nou pral tande lòt atis k ap pale, paske atis yo se pa ni reziye yo reziye, ni se pa kè yo pa kè. Se senpleman ke dèfwa nou konn dekouraje tou paske nou di bagay yo, paske wòl nou se pote mesaj lan. Se yonn nan gwo pouvwa Bondye ba nou, ban mwen pèsonèlman, gen posiblite konekte avèk nou atravè sa m ap ekri. So, mwen, avan m di tout bagay, m vle nou konnen ke pèp ayisyen se yon gwo pèp. Pèp ayisyen se yon gran pèp. Pèp ayisyen se yon pèp ki pa feneyan, se yon pèp ki konn renmen, se yon pèp lè li enspire, li soumi. Ok? Lè li enspire. Ok? Se yon pèp ki pa pran grimas nan men moun tankou twa ka lòt pèp ke nou konnen. Mwen menm m gen chans vwayaje, lè m t ap viv ann Ayiti petèt m pa t gen done yo, men lefè ke mwen nan lari anpil nan glòb lan, mwen wè diferans lan nan anpil kote, e gen anpil lòt pèp tou ki rann omaj a pèp ayisyen, paske si w pa vle konprann ke pèp ayisyen se yon pèp ki konn viv, gade konbyen polisye nou gen sou yon teritwa de konbyen milyon dabitan, si l pa 12, li sipoze plis menm. Sa vle di ke gade konbyen polisye nou gen, then n ap konprann nan ki nivo ke pèp sa se yon pèp ki pou lapè. Ou konprann? So, grenn bagay m reyalize, sa k fèt la, yon moun gen dwa pran n nan sans pa w. Mwen, m p ap janm ankouraje vandalize bagay konsa. Men pa kont, m pral konprann yon pèp k ap viv pou anyen. Yon pèp k ap viv yon kote ki pa gen sa k rele ekilib. Yon kote ki gon gap egzajere antre moun ki genyen an e li menm ki pa genyen an. Paske se swa w gen tout bagay oubyen w pa gen anyen ditou. E moun pa viv konsa. Yon moun k ap viv kote dlo pou l bwè a se yon liks li ye, li pa yon nesesite. Kote ke pou timoun li al lekòl se yon liks. Kote ke pou li deplase, mwayen de deplasman se liks. Pou l jwenn kouran pou l fonksyone, se liks. So, yon pèp k ap viv konsa menm, yon pèp k ap travay, ti sa k gen chans travay nan leta yo, anpil fwa yo sou 6 mwa yo pa touche, e djòb la pran yo an otaj, paske si yo kite y ap pèdi ni sap ni krab, yo oblije ap viv nan espwa ke demen si Dye ve, on lè, on jou, y a jwenn chèk pa yo an. So, lè w mete tout bagay sa yo sou yon tab, ou pral mande w premyèman kòman yon pèp konsa fè viv, kòman l fè egziste toujou. Ebyen, Ayisyen an jwenn kouraj souri, so fò n bay sa respè li. Ok, autre chose m pral di nou, se ke mizik fè m konnen peyi Dayiti plizoumwen, paske lè m ap grandi, m grandi Okap, e m te senpleman konnen Okap avèk Pòtoprens. E kòm se nan machin m konn fè Kap Pòtoprens, m pase nan lòt vil ki antre Kap e Pòtoprens, men se pa ke m janm rantre pou m vizite youn ladan yo. Men se nan mizik mwen vin al nan tout kat kwen peyi a, sa m vwayaje anlè, sa m vwayaje nan machin, m al un peu partout. Mwen te di nou ke peyi a alanvè deja, m te pale sa avè nou deja. E mwen reyalize nan konnen peyi a, Okap se kay mwen, men apre Okap, gon kote m ale ki rele Site Solèy, ke anpil moun toujou ap di de bagay, sesi sela, m poko janm santi m an sekirite okenn kote apa de Okap, ke nan Site Solèy. Ki gon pakèt jèn, ki gon pakèt moun, lè w gade vizaj moun yo, se yon sèl bagay yo di w. Vizaj la transkri, nou vle viv. Timoun yo jis di w yo bezwen yon chans, yon grenn chans lan. E m panse nou tout gen dwa chans sa a, kòm imen. Ok? Sa vle di ke tout bagay sa yo rantre an liy de kont. Sèl ti pwoblèm m gen, An 1804, e konba ki t ap mennen vè la fen dè zane 1700 yo, 1790 ou 91 de la, e tout batay ki mennen an, e ki pral debouche nan 1804, se son mouvman kolektif li te ye, son mouvman ki te gen yon enterè komen dèyè li. So, se sa k fè de moun ki tonbe, e konsidere kòm de ewo, e son epòk nou refere a li jiska prezan pou n pale de grandè nou, paske nou pa fè anyen apre sa. Ok? E yon epòk m ta ka di ki yon ti jan similè tou piti, se la tombée de Duvalier, 1986, m te pi piti men m te la. Nan epòk sa, m te wè menm ide sa, menm ideyoloji tèt ansanm sa, menm komen akò sa, menm kolektivite sa, paske la li menm demach lan se te aba la dictature, vive la démocratie. Ok? So tout moun te mete ansanm pou sa. Ok? Se grenn bagay ke m gen kòm pwoblèm. M pa fin si ke jounen jodi an ke nou tout ap gade nan menm fenèt la. M pa fin si ke tout moun ki te nan manifestasyon yo, m pa fin si yo gen de bagay an komen. Sèt, paske grangou an, chomaj lan, e fason y ap viv lan, yo tout gen menm sitiyasyon an, e m pa vle moun panse se moun ki pa konn li. Gen inivèsitè ki nan menm bagay lan tou, paske lè l fin fè tout etid li epi inivèsite, epi l ap kanpe, li pa ka jwenn yon djòb, se mande pou l al mande. Si moun sa pa tounen yon bèt fewòs, se Bondye. Ok? So, m pa santi nan sa k t ap fèt lòtrejou an, nou te fè l pou nou. E se pwoblèm sa sèlman m ka genyen, paske m ta renmen tout sa n ap fè, nou fè pou nou. Nou pa kite moun enfliyanse nou, nou pa kite moun voye nou. Paske lè nou kite moun voye nou, se koz moun nan n al defann, se pa koz pa nou n al defann. Ok? E nou fè vi nou ap defann koz moun. Paske nou pa vote ankò. E lè n vote, nou mal vote. E nou pa konsyan paske nou pa vle pran responsablite ke nou mal vote. Paske si jodi a n ap mande pou Jovenel ale oubyen kèlkeswa prezidan an, men fò n sonje se nou ki te vote l. Ou konprann? Malerezman m pa t nan peyi a, m pa t vote. Men nou te vote Jovenel Moïse. Sa vle di ke si nou mande pou nou voye Jovenel Moïse ale jodi a, se nou ki gen pwoblèm nan. Paske mwen menm, si entèl pa fè, entèl fè, m pral di entèl sa pa bon moun, entèl sa se bon moun. Men si pèsonn pa janm fè, sa vle di ke se yon sistèm ki messed up. Se yon sistèm nou gen pou n revolisyone, se yon sistèm nou gen pou n chanje. Nou gen yon pakèt pwoblèm. Nou gen yon pakèt pwoblèm. Peyi Dayiti se yon peyi ki sipoze ap sipliye moun pou vin prezidan. Ki sipoze ap sipliye moun pou vin senatè. Paske se seri de djòb, minis, depite, whatever, nan sa peyi a ye la, depi yo di w vin nan djòb sa ou sipoze kouri. Pandansetan m wè tout moun ap pote boure, m pa konprann. M etidye nan jeyografi ke Etazini fè 378 fwa Ayiti, yon bagay konsa. Plis de 300 fwa Ayiti. M tande sa. Nan, lè m ap grandi. M ap gade gen 3 pati politik Ozetazini sèlman. Tout moun konnen demokrat, repibliken, ke w vle rele lòt la liberal ou endepandan, se 3 sa yo sèlman ki genyen. Non sipèfisi kòm sipèfisi Etazini an, epi nou pral fè rapò la avèk ti Ayiti ki gen tout pati politik sa yo. Sa vle di ke gen manti k ap bay. Mwen menm, yo vote m pou m nan opozisyon, pa egzanp. Sa pa enterese m rantre nan politik. Men yo vote m pou m fè yon bagay. Men si m pwomèt m pral fè si, m pral fè sa. Men lè m rive, si m wè gon pwoblèm, m sipoze di moun yo, hey, listen, m te pwomèt nou m pral fè si, m pral chanje si, m pral chanje sa. E m rive la, jan m wè bagay la, sa se rèv, li pa, li vrèman pa posib. Amwen ke si nou gen de ekspè ki ka chita ansanm sou yon tab pou n twouve solisyon, paske men sa m jwenn, men sa m jwenn, men sa m jwenn, kontrèman a sa m te panse. So, chwa nou se, swa nou chita ansanm pou n jere, oubyen ba yon lòt moun plas mwen, paske m klè avè nou, m p ap ka jere sa. Kot sa k difisil la pou yon moun ta fè la? Dans le cas d'Haïti, m panse se sa l ye, se onètete, se bòn volonte an ki pi enpòtan, ou pa oblije reyalize anyen, men kòmsi fè moun yo wè ke ou vle fè l e ou vle onèt. Ou konprann? So, se tout bagay sa yo ki fè kòmsi peyi a nan sitiyasyon l ye la, nou priyorize etranje sou youn lòt. Ok? Nou priyorize etranje sou youn lòt. Gon seri de bagay, lè n ap kritike entènasyonal ki fè nou, se nou menm ankò se ki trayi pwòp tèt nou, ki ouvè pòt ba yo pou yon seri de bagay fèt. Sa vle di ke nou rive nan yon moman la, pa gen wout dèyè do nou ankò. Si n pa vle reyalize sa, e nan manti n ye ak tèt nou, n ap bay tèt nou manti. Do nou nan mi an. Se swa n di yon bagay oubyen n fè yon bagay, men nou pa ka nan bay youn lòt manti ankò. Sa l ye a, li klè devan tout moun k ap gade l. E jodi a avèk rezo sosyo, trust me, tout moun ap gade l. Ok? So, kesyon an se, kisa n ap fè? E mwen m pa janm poze kesyon pou m pa jwenn yon repons altènativ. Mwen menm m pwopoze ke nou chak fè pati pa nou. Fò m fè pati pa m nan, kòm mizisyen. Fò w fè pati pa w la, kèlkeswa branch ou kenbe nan sosyete an, ou gen yon wòl a jwe, ou gen yon responsablite. So, lè jounen an fin pase, w ap fè yon recap sou sa w fè. Si w chita devan yon klas, fò w di nan tèt ou, si w voye flè oubyen si w fè yon bagay serye. So, m panse ke nou ka reyalize de gwo bagay, men fò nou onèt, fò nou konsyan, fò n gen disiplin e fò n gen respè. M pa wè li osi difisil paske peyi a a zewo. Nou nan wout mwens. Nou nan wout sousòl la la. Men nou a zewo. Sa vle di ke kèlkeswa sa n ap fè a la, se kòmanse nou pral kòmanse. Ou konprann? Sispann bay tèt nou manti. Sispann bay tèt nou manti. Se sa n fè pou vi nou, se sa n pi fò ladan l. Pran machin nou, foule li gaz, epi pran direksyon nò, epi n di tout moun se Okay nou prale. Sispann fè sa. Sispann fè sa. So, sa vle di ke mwen menm n ap wè m pi souvan dorenavan, paske m ap toujou gen bagay anndan m pou m vin di nou. E m si ke lòt mizisyen yo pral fè otan, paske yo pa demisyone. Yo, dayè, nou nan sa k ap fèt la, paske kèlkeswa sa k rive peyi a, ke n ap viv kèlkeswa kote a, nou afekte. Ou konprann? Paske non sèlman metye nou an afekte, paske lè m ap grandi mwen menm, wikenn nan se lendi l te kòmanse ann Ayiti. Paske te gen posiblite an. E l pa t bon, hein. Se mye, li te mye qu'aujourd'hui. Ok? So, sa vle di ke bagay lan klè, se fè pati pa nou an. Chak moun fè pati pa nou an. Sispann di ke peyi an a 85 pousan analfabèt. 85 kounye a fò l ta 90. M gen move nouvèl pou nou. Paske si l egziste toujou, se analfabèt sa yo ki fè l egziste toujou. Paske le problème du pays a toujours été et est mwen menm avè w. Ki ta swadizan lisid lan, se nou k ap pran desizyon yo, k ap fè yon seri de bagay, epi se nou k ap drene peyi a nan sa l ye a. Sa vle di ke si n pa pran konsyans pou n di ke ok, nou pa ka fè l konsa ankò. E tout moun, tout moun, konprann, mete kèlkeswa sa l ye de pèsonèl la, ajanda pèsonèl la, mete l sou kote. Paske nou gon peyi, konprann, pou n jere. Nou pa panse demen, peyi a, tout moun k ap viv ladan l ap viv nan short term. Pa gen moun k ap panse long term, paske si yon peyi ap panse long term, premye bagay w ap panse se timoun. Premye bagay w ap panse se lajenès, se grenn peyi, fiti lan repoze sou granmoun. Avni Ayiti se sou granmoun li repoze. Kote n prale? Fè pati pa w la, mwen menm m ap fè pati pa m nan.